Bonswa tout moun, sa k ap fèt? Se Adeline. Mwen tounen back again. Jodi an m pa vin avèk lòt bout videyo, jodi an m vin avèk yon prank. Devine sou kiyès prank sa ap ye. Prank sa ap sou Arebò. Sa vle di ke nou antre Sendomeng, nou vin fini rès travay ke nou te gentan kòmanse yo. Kounye menm nan, jodi an, m pa al nan tounaj, m di ke m ap fè yon prank. Prank sa m ap fè a se sou Arebò. Men m potko planifye prank lan non, sa k pouse m fè prank lan se Carl. Carl prank mwen, kounye a menm nan, m al tire revanj sou Arebò. Kounye a m pral prank Arebò, men m pa garanti nou ke m ap pran nan prank lan non, paske m pa konnen si l ap pran, men m sere kamera byen lwen. M pa konnen si l ap pran. Bon, I'm so excited. Ay, mwen eksite wi mesye dam. Donk m prale fè yon ti tann mwen, bon, avan menm ke nou ale nan videyo a, pa bliye abone, pataje e kòmante. Pow! M ap vini, m pral chèche arebò. Pa bliye, lè m vini, m ap chita la avè l, kote Kakout sot pran m nan prank lan. Sa vle di, Carl, kote l sot pran m nan prank lan, m pral chita la. Tann mwen, m ap vini timoun. Arebò! Kote w ye la? Men mwen. Talè arebò. Kiyès ki fè pitit la? Kalme, sa w byen ye. Men? Kòman? Kòman ki sa m di w? Salut mes fans. De kisa w pale? Hello guys. Imajine w byen w ap wè de kisa m ap pale. Oh mwen pa konnen, m pa konnen m di w men konsènan w menm. Kiyès ki fè? Mwen ki fè a. M pa konnen m di w men. Ou pa konnen di w, ou pa konnen ou. Oh. Byen fèt. Oh. Kounya ou annik chwazi yon bagay ou mete nan bouch mwen, epi m di w men ok. Kisa m di w? Ou te mande Romeo? Oh. W ap fin di m sa w di a, sa w di anvan, apre sa ou mèt al dèyè Romeo. Enben, si w pral dèyè, ou mèt al dèyè. Ale non. Ale non. Ale, non. Non, ou pa bezwen di m anyen ankò. Al dèyè Romeo paske mwen m pa nan tripotay. Ok. Non, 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 non. Anvan w di m kèlkeswa bagay la la, ou al dèyè Romeo jan w di l la. Al dèyè Romeo paske mwen m pa janm nan tripotay ni nan yo di anyen. Al dèyè Romeo. M ap tann. Oubyen, kòm ou menm ou gen dwa travay, ann moute n al kote. Plezi m kòmanse, kòmanse, kòmanse. Ann ale. Ann ale. Oh, m renmen nou twòp, m renmen nou twòp. Kòm ou di, se mwen ki di Romeo yon bagay, ann ale, ann al kot Romeo. Vin ale, vin ale. M pa nan bagay sa, e pa di Romeo kouche avè m. Kiyès? Ou tande. Sa m di w, m di Romeo li kouche avè w? Ou kouche avè m. Li kouche avè w? Ou menm kisa ou di nan sa? M di l fèzè w fè. Enbyen, ou fin di l fèzè l ap fè epi w di sa. Se ri m ri pou ou. Pou mwen? Wi pou m ri, imajine w. Non m ri pou ou. Sa k fè w ri pou mwen? Paske w se yon bout jènjan. Bout jènjan nan kisa? Yes, ou pa kouche avè m, ou di kouche avè m. Oh. Ok. Non, Arebò pa gen dwa fè sa non. Tande, m poze w yon kesyon. Ou pa gen dwa di sa sou nou. E, pa kite m pase pran nan do men. Ou konn sa m ap fè a? Ou konn pawòl mwen? Men bò isit la, tann mwen antre bouch ou nan afè moun. Eskize, eskize. Men yon sèl bagay m t ap di, li pa jènjan tou si l te fè sa, menm si l te pran yon bagay nan men w. Ban m yon ti pawòl. Menm si l te pran. Ban m yon ti pawòl. Pa twò fò. Ban m fè sa. Ou wè, l ap fè m ri. Ok, ban m fè sa. M pa vini sou griyen dan, tande, se yon bagay m vin repwoche ansanm avè l. Ok, ok, ok. Pou m tou kanpe avèk bagay sa, depi se m antre Ayiti. Ban m fè sa. Èske w wè m sanble yon nèg ki gen foli fanm? Hello mes amours! Sa se 1. Premye kesyon. Dezyèmman, èske w wè m se yon nèg ki gen pwoblèm fanm? Oh, m mache avè w, kòman m fè konnen? Sa se 2. Twazyèmman, konbyen fwa m konn ap pale avè w, m konn mande w pou m antre nan relasyon seksyèl avè w? Ebyen, e sa m ta di tou. Sa se 3. E sa m ta di tou. Ok. Non, tande, sa se 3, 4. Èske w wè m sanble yon moun, menm lè m ta fè kwakseswa avèk yon moun ki pral rele yon lòt moun pou di l sa? Kòman m fè konnen m pa mache avè w, sa egziste pou ansanm avèk zanmi w lan? Sa se 4. Senkyèm kesyon. Èske w wè m sanble yon moun ki pa respekte tèt li? Kòman m fè konnen? M ap poze yon sizyèm kesyon. Sizyèm kesyon. M gen kou. Menm lè m ta nan yon bagay avèk ou, oubyen m ta rantre nan kèlkeswa relasyon avèk ou. Ok, m ta rantre nan kèlkeswa relasyon avèk ou. Pou ou, se yon dezonè l t ap ye pou ou oubyen pou yon onè? Sa pral depan fason an. Non, m di sa, m poze yon kesyon, se ou k pou reponn mwen kounye a, m poze w 6 kesyon la. Hein? Nou pran w! Nou pran w! Nou pran w! Nou pran w! Timoun, gad yon bout prezidan pran yon gwo gwo bout prezidan m sot prank la mezanmi. Timoun mwen tèlman kontan mezanmi. Ah, sa w t al fè la, w al distrè m. W al distrè m.